Ok, bonjou, bienvenue sur Alexandre Max Faubert. Donk, nan videyo jodi an, donk, ki se kontinite videyo fè lajan sou entènèt lan ansanm avèk YouTube. Jodi an nou pral pale de settings, kote ke nou pral montre w kòman li enpòtan pou kapab genyen vrèman sa nou rele yon deskripsyon ki konvèti. Donk, nan videyo sa. So, n ap pran yon ti poz epi n ap retounen touswit. Bon retou, bon retou, jan ke nou te di an. Donk, nou pral pale de settings, kote ke nou pral jwenn pati description, conversion, e n ap jwenn yon pakèt lòt bagay. So, ann ale. Donk, se toujou ansanm avèk Leyan Graphic Design ke nou ap pèsonalize chanèl YouTube sa. Donk, pa bliye ke nou te gentan fè sa la. So, lè nou klike sou apwopo an, sa vle di la, nou pa gen anyen de apwopo de chanèl YouTube lan, kilè li kreye. Li kreye 28 janvye 2022. So, ansanm avèk nou, mwen kreye li. Ebyen, n ap retounen sou pati dakèy lan. Donk, ebyen, poukisa li enpòtan pou kapab genyen sa nou rele yon bon deskripsyon, yon deskripsyon ki konvèti nan pati videyo sa. So, nou te wè pati sa yo deja ki gentan seleksyone la. Bon, mwen, èske se pa la? Ok, la, vwala, nou pale de, nan pèsonalizasyon, nou pale de kreye chanèl lan, nou wè tout sa yo, nou wè upload video, tout sa yo, upload, sa nou rele, tout pati sa yo, yon pwofil, yon banner, tout sa yo, yon bouton subscribe. Donk, si w poko al gade videyo sa yo, ou menm ale nan pati lis de lekti an, epi yon fason pou kapab wè lis de lekti ki pale de fè lajan sou entènèt la avèk YouTube pou kapab kòmanse menm jan ansanm avèk nou, fè tout bagay yo. Donk, nou prale nan pati deskripsyon ki vrèman enpòtan. So, nou te fè rechèch Leyan Graphic Design sou sa nou rele Google la. N ap gade la nan pati sa la, nan pati rechèch Google ba nou an, pako genyen Leyan Graphic Design. Gen lejand, tuto, creativity, tout sa yo, design, marketing, e n ap desann anba pou nou wè si nou jwenn Leyan Graphic Design. So, nou pa jwenn li nan pati sa. Ebyen, nou te ka klike nan pati 2 an, nou pa bezwen klike sou li, e nou jis kite li konsa, pa bliye, nou pa wè l pa parèt la pyès. Ebyen, kisa nou pral fè? Ebyen, nou prale nan pati deskripsyon. So, mwen gentan ekri deskripsyon sa deja, mwen ap kopye li. So, mwen di, bonjou, mwen se, m fè klik dwa kopye sou li. Ok, I'm Leyan Graphic Design, I'm a smart, talented, my passion is creativity and innovation, flyer, brochure, poster, logo design, tout sa. Branding your business with Leyan, Leyan Graphic Design. M pa mete graphic design la, yon fason pou pa repete graphic design lan twòp. Post and, ok, stories, Instagram, tout sa yo. Epi m di mwen la pou pwojè an, epi m di kontakte mwen nan email sa. So, nou pral entegre li yon fason pou nou kapab fè, lè yon moun ap fè rechèch pou yo kapab jwenn nou. Ann ale nan pati Leyan Graphic Design, nou te nan pati sa, pa bliye, n ap bezwen pou nou ale nan paramèt la pou nou kapab mete deskripsyon. Pa bliye, lè n klike la, n ap wè ke li vid, ok? N ap klike nan pati sa la. So, nou te ka nan pèsonalizasyon, nou te tou fè l. Èske l p ap bay li? Wi, nou nan pati pèsonalizasyon talè an ke nou te ye an. Ebyen, so, m pa vle pou nou di konsa m pa fè l ansanm avèk nou non. Ok, ban m retounen. Admettons ke ou pa t sou sa, nou klike la, boom. Epi nou di, nou poko gen YouTube, sa nou rele YouTube, kòman? YouTube Studio. N ap klike la sou votre chaîne, yon fason pou m kapab fè li ansanm avèk ou, ou pa di ke mwen ale, mwen fè l, ou pa wè. Se sa k fè mwen retounen dèyè konsa pou mwen fè menm pati an ansanm avèk ou. So, pa bliye tout sa ke nou fè, n ap mete yon ti V, se pati sa ke n ap fè ki se description convert, ok, deskripsyon ki kapab konvèti lòt moun yo an follower, ki kapab ap swiv ou, tout sa, ok. So, nou pral gen pou n pale de tag, kategori. So, n ap kite sekirite an toujou, nou poko ap manyen sekirite an. Kote nou te ye, nou te nan pati sa la. Ok, vwala, nou konsa. Ebyen, pandan nou la, nou ka jis klike konsa la, votre chaîne, ok. Vwala, nou ta sipoze jwenn YouTube Studio ki monte la devan nou. Vwala, YouTube Studio, epi n ap klike sou li. Nou klike sou YouTube Studio. La, fòk ou vrèman mete ou la pou kapab sène pati sa yo byen ke n ap montre w la. Sinon, donk w ap toujou gen yon chanèl YouTube ebyen ou p ap kapab. vrèman, vrèman, sa n ta di an, vrèman gen moun mennen trafik vini sou li. Vwala, nou wè yo di, bienvenue dans YouTube Studio. N ap klike sou kontinye, e vwala, nou gen 0 abòne, ok? Nou gen 0 vi e nou gen 0 vizyonaj, tout sa. Vwala, nou poko gen pyès videyo sou li. Donk, ki kote n ap klike kounye a? N ap klike nan pati ki make paramèt oubyen setting, si toutfwa pa w la, li an anglè, l ap make setting. N ap klike sou paramèt, e pa bliye se description ke nou pral pale, ok? Ki se deskripsyon konvèti, ok? Vwala, n ap pati nan pati ki make mise en, paramètres de mise en ligne nan, nou klike sou li. So, ok, so nou kite la, kote mwen ye an pa li, se la, ok, la ki make chèn, ok, chèn, epi n ap prale nan paramèt avanse, se li, oubyen, se pa li m kite talè an pou m pran sa, vwala. Mwen mise en, ok, opsyon avanse, e se paramèt jeneraux, se pa la, non, chèn, e nou te la deja, se pa la, n ap klike sou, oh, so, ban n retounen, e kote n klike an, e m pa kwè se li, se la, n ap reklike sa, se lòt pati ki gen rapò avèk sa, nou ka fè back tou, wi, e nou ka fè back ansanm avèk mwen, so, ok, kote m ale an, se nan pati mete an liy pou videyo, so, e pa li menm, se la ke m pral montre nou, m fè back, oubyen m te ka retounen, so, se la ke m ap bezwen pou m vini, ok, nan pèsonalizasyon an, e se ladan m pral jwenn pou m met deskripsyon an. Mwen m te ale nan lòt pati ansanm avèk nou, ok, m ap klike sou pèsonalizasyon, personnaliser la chaîne, ok. Ok, pandan ke nou klike an l ap mache, pa bliye. Sa se kote n ap pèsonalize chèn nan. Donk, kote m t ale an, m ta avanse twòp ansanm avèk nou, se lòt bagay ke li ta pral ban mwen. Ok, so, bon, m fè yon ti back nan sa. E sa te gentan la li menm. E sa, li menm, li te gentan twò avanse. Se sa k fè li pran ti tan sa pou l kapab load. Ok, so, donk, n ap ret tann li pandan kèlke segond. Sa, pa fè back lan, n ap ret tann sa. Sa sipoze ba nou l, ok. Nan pati sa, ok, n ap pale de pati sa, bon, e, ayayay, li pran twòp tan. Ok, so, se entènèt la k fè sa. N ap prale nan pati sa k make enfòmasyon jeneral. Oh, sa kote m ale la? Wi, se la. E nou wè nom et description de la chaîne. Epi n ap di klike nan ti bouton plim lan. E vwala, ok. Men non an la, si nou vle chanje l, nou ka chanje l. Si nou pa vle chanje l, n ap kite l. E nou vini nan deskripsyon an, nou mete copy and paste oubyen control V pou kapab paste li la, ok. Ki di hi, I am Leon, graphic design, tout sa yo. So, ok. Epi n ap kite l konsa la. Donk nou gentan bay enfòmasyon kote moun nan kapab kontakte nou, nou di l kisa ke nou fè, so si toutfwa li vle, ebyen pou l kapab kontakte nou, ok. So nou fè l konsa, epi boom, nou fè pibliye. Ok, vwala, nou deja pibliye, ebyen kisa ke nou menm nou ye. Kounye a n ap retounen sou sa la, oubyen sou sa tou, nou kapab fè refresh, nou refresh li, ok. Bon bagay, piske nou refresh li, e kisa k pral pase, kisa k pral fèt, ebyen nou pral wè kisa ki pral fèt. Ok, vwala, nou fin refresh li, sa se konsa li monte la. So, pa bliye, e se nan pati apwopo an l ap ye oubyen about, si toutfwa pa ou an konfigire an anglè. N ap klike sou apwopo an sèlman pou l vin ladan l. E vwala, li di nou chanèl sa, men kisa li fè, blablabla, tout sa yo. Nan moun nan gen yon ide de sa ke nou gentan fè. Donk sa vrèman enpòtan ou pale de kisa ou menm ou fè nan chanèl YouTube ou. Sa vle di si w se yon moun ki ap poste mizik m pa konnen, ou pale de edikasyon, tout sa yo, ta, oubyen w ap montre timoun danse, oubyen m pa konnen ou se biznis ke ou genyen, petèt biznis ou genyen, m pa konn ki biznis ke li ye, petèt li gen dwa se rad w ap vann, ebyen w ap di ke ou kreye chanèl YouTube lan, donk ou genyen se pou vann rad de tèl bagay, kiyès ou ye, toutfwa, si w vle bay ki kote ou pozisyone, ou gen yon pozisyon, ou kapab, e si toutfwa ou pa gen tou, ou kapab kite yon mini deskripsyon tou kout ki ap pèmèt ke moun yo kapab jwenn ou vrèman lè yo fè rechèch. Kounye a, nou gentan wè kòman pou mete deskripsyon. Kounye a, m pral fè yon bagay ki trè senp la. Nou prale sou Google, m ap retire onglè sa ke m te mete talè a. Pa bliye nan pati sa, nou pa t jwenn pyès Leyan Graphic Design. Ebyen, kounye a, n ap ouvri yon lòt onglè pou n wè èske si yon moun fè rechèch sou Google, èske YouTube vrèman pral endekse nou pa rapò a sa ke nou sot di an tèm de sa n rele apwopo de nou oubyen deskripsyon ke nou fè. N ap reekri ankò Leyan Graphic Design, li tou monte la, n ap fè Enter. Ok, so ou menm, nou te fè tout bagay sa yo ansanm avèk ou. Vwala, n ap desann pou n wè èske Google endekse nou. Talè, rechèch lan poko fini. N ap tann li pou l fini, pou n wè si Google ap gentan endekse nou. Si l poko endekse nou, poko bay tèt ou pwoblèm, paske li gen kanmenm pou l endekse nou atravè sa ke nou pral montre w pou fè yo la. Ok, so, n ap desann toujou, n ap desann, èske li endekse nou? Non, li pako endekse nou, ok. N ap wè la, nou pa nan paj premyè rechèch ki monte la, ok. Piske nou pa nan paj premyè, ebyen nou bezwen fè yon fason pou nou kapab nan paj premye paj sa yo lè li monte, pou chanèl YouTube nou an monte, pou yo kapab wè nou lè yon moun fè rechèch swa sou design. Piske nou poko gen lòt bagay, se sèlman non an sèlman ke nou gen avèk lòt foto ke nou mete, ebyen se sa k fè ou ka wè la pou le moman nou poko monte. Men nou pral genyen pou nou monte, ok. So nou pral gen pou nou monte, menm jan w wè sa la, sa se yon tèks ki monte la, ok. So n ap gen pou nou aranje sa nan deskripsyon. Te mwen graphic designer, sa se vrèman yon bon ke nou kapab mete ladan, graphic designer, nan pati an, pou nou wè, pase la, wi, so sorry, nou siprime yon pati la ke nou pa t dwe siprime, bon, sa pa yon pwoblèm, ok. I am a smart talented designer, nou ka tou mete sa la, designer, ok. Bon, m mete graphic lan tou, graphic designer. Mete designer graphic, ok. Ok, pasyon mwen, ok, mwen se yon, ok, graphic designer graphic. Epi m di pasyon mwen se sa, epi nou fè pibli. Donk kounye a, yon fwa ke nou fin fè l la, ebyen kisa k rete pou nou fè? Ebyen nou pral gen lòt bagay pou nou kapab fè konsa. Ok mezanmi, pou nou kapab avanse ansanm avèk pati sa yo. Donk nou gentan montre w kòman pou mete deskripsyon an. So kounye a la, kisa ke nou pral fè? Ebyen nou pral pati nan lòt videyo pou yon lòt bagay ki pral pi enpòtan toujou. Se sa ke n ap montre w la. Donk se yon fason trik sa yo vrèman enpòtan pou chanèl YouTube ou an. Ok, so sa se Alexandre Max Faubert. Ok, so si m ale la, pa bliye se sou pati sa ke nou ap montre w pou fè tout bagay sa yo. M ap ekri Alexandre Max Faubert pou nou yon bagay. Ok, e kòman Google ap, YouTube ap endekse nou. Vwala. Nou wè la, premyèman, kisa yo ban mwen? Non an, men kòman yo fè rechèch de li. Premyè pati ki endekse m la, se LinkedIn, ok. LinkedIn gentan endekse mwen la atravè non mwen. E dezyèm bagay ki endekse mwen, se Facebook, kote ke w ap jwenn paj Facebook mwen an. Donk se vrèman enpòtan. E twazyèm bagay la, ou pral gade la, w ap wè se YouTube ki endekse mwen, ok. YouTube li endekse mwen paske mwen menm la, so mwen sou YouTube. Wè la, men non an parèt la, sa e tit lan, ok, li di ke se YouTube ki voye m la, sa se Facebook ki voye m la, e la nou pral wè Max Robert Alexandre, Ret Branche Academy, mache mondyal aprantisaj, sa vle di mwen sou Ret Branche paske mwen gen kou sou Ret Branche Academy, so wè la, YouTube ban mwen, ok, sa manb, ok, wè yo ban mwen members, Ret branche. Donk sa vle di tèlman moun sa yo SEO tou tèlman monte, piske mwen sou ret platfòm lan mwen gen kont sou li, bagay sa yo tou endekse mwen. Apre sa, nou wè, pwofil mwen parèt la sou Pinterest, ki endekse mwen tou. Epi nou wè la, Behance, li Behance, ok, li endekse mwen tou. Epi kisa ankò nou wè tou. Sa vle di, se konsa lè w sou platfòm yo, ebyen, donk, depi toutfwa ou byen mache, ebyen, w ap jwenn kote ke, ebyen, platfòm yo y ap endekse w. Donk, se sa k fè nou oblije jere tout bagay sa yo ansanm avèk ou atravè sa nou rele deskripsyon, ok. Nan deskripsyon Facebook lan, LinkedIn lan, ou wè kisa yo di m, yo di mwen se yon etidyan nan Udemy, mwen se yon antreprenè, Shopify, tout sa, graphic design, e se mwen menm ki fonde Babosèl Teknoloji, tout sa. Donk, se vrèman enpòtan. Donk, nou ap kanpe la nan seri videyo sa ke nou t ap montre w kòman pou te mete deskripsyon e poukisa l bon, nou montre w kòman sa li ye, ok. Donk, se yon fason pou ou menm pou fè pa w lan. Donk, sa vle di lè yon moun fè rechèch sou ou pou yo kapab jwenn ou. Donk, se sa k fè nou ap montre w tout bagay yo de A a Z. Sa vle di se pa yon moun ki nèk vin chita la ki ap pale, blablabla, men nou konnen sa ke n ap montre w. Donk, ok, byen, mèsi a ou menm ki t ap pran ti tan pou te gade videyo sa. Donk, n ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon lòt bagay ankò. N ap di w babay, a la pwochèn. Ok, take care. Pa bliye follow nou sou Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube osi, Babosèl Teknoloji. So, Alexandre Max Faubert, ok? So, bye bye.